Hey, what's up? Mwen aktyèlman nan lopital Sent Antwàn nan Jeremi. Mwen vin gade kòman bagay yo ye e mwen te rankontre kèk, anfòm, anfòm, kèk otorite, kèk moun. Nou p ap jwenn anpil imaj malad, eksetera, paske se pa sa ke m vin regle la. Mwen isit la nan Jeremi ansanm avèk Sarosh Bertin, ki li menm depi Sendomeng te mobilize kèk entran, jan yo rele yo a, ki se sewòm e lòt materyèl medikal pou te vin livre isit la nan Jeremi. Mwen te akonpanye l pou, byen si, nou te vin fè livrezon an tou, òganize avèk Ralph Simon de JICOM pou transpòtasyon. E mwen te gen chans rankontre yon doktè ki li menm, ou wè m ap fè foto, zanmi. Ou wè, vin fè foto avè m non. Ay, ok. Mwen te rankontre direktè depatmantal sante piblik la avèk yon doktè ki li menm te resevwa pasyan yo yè, ki ta ban nou plis detay. Rakonte nou ti kras kòman nou te viv tranbleman de tè la e kòman nou te òganize repons sanitè la bò isit la. Wi, bon, kòm ou konnen, tranbleman de tè la se yon bagay ki parèt ke ou pa t prevwa, se pa menm jan avèk yon siklòn. Donk, lè tranbleman de tè a parèt, tout moun, ou gen enpresyon ke te ka pa t gen viktim. Men se apati de fli pasyan k ap rantre lopital la ki fè w konnen ke gen anpil viktim e kòm nou te wè, sitiyasyon te trè konplike, avèk anpil pasyan, anpil moun ki blese, anpil moun ki fraktire. E kisa nou te fè? Paske nou konnen ke lefèt ke w pa t prepare, nou fè yon koleksyon dentran. E avèk koleksyon dentran, nou rive kanmenm fè yon priz an chaj, nou bay yon repons pasyèl. Nou remèsye sa, sitou patnè ki pote èd a nou, patikilyèman ou menm avèk Sarosh Bertin, ki vini avèk Soluté, etsetera. Donk se enpòtan, paske sa pèmèt nou kontinye bay swen yo pou nou pa an ripti dentran. Nou panse ke gen plis bagay pou nou fè toujou, paske gen plizyè komin ki afekte. E nan komin ki afekte yo, gen kote wout la poko fin vrèman pèmeyab. E nou gen Pestel, e ke aktyèlman la nou gen yon kantite Soluté, n ap konstitye yon stòk pou nou voye Pestel, pou nou voye Bomon, pou nou voye Dichiti e Koray. Donk sa pèmèt ke, paske genyen priz an chaj k ap fèt nan zòn sa yo tou. E nou panse ke avèk wout lan ki bloke e ki rann ke depatman an ankò plis anklave, e donk nou pral gen pwoblèm kabiran. Nou panse ke fòk yo panse a voye de èd imanitè, kabiran imanitè pa bato, ok? Paske se, e nou panse ke apati de glisman de teren ki pwodui sou wout lan, se yon travay ki ka pran 3 a 4 jou. E avèk, paske nou deja gen de materyèl lou ki mobilize sou teren. Donk nou panse ke kanmenm n ap rive, sa se defi ke nou gen la a, ke nou bezwen leve. Toutafè. Men, piske ou menm ou gon zye sou tout depatman, pa sèlman isit la nan Jeremi, ou pale de Koray, Pestel, ke ou menm w ap voye entran pou yo. La, èske ou bezwen resous imèn tou? Èske ou bezwen de moun ki petèt gen kapasite nan zafè ijans medikal pou ta ka vin rejwenn ou la tou? Evidaman, nou bezwen de moun e nou panse ke deja genyen de òganizasyon, gen ministè de la sante piblik ki mobilize de espesyalis, gen òganizasyon ki mobilize espesyalis. Donk, repons lan petèt pran ti tan pou l fèt, men sa ap fèt kanmenm. Deja jodi an, gen de espesyalis ki kòmanse debake nan avyon. Paske ke ou konnen gon pwoblèm, gen psikoz de replik la. Donk, moun yo, on ti jan pè rete anba beton. Donk, si pasyan yo pè ret anba beton, se pa medsen ki pa ta pè. Sa vle di ke sal doperasyon an, ou gen enpresyon ke se an plennè pou ta fè l. Se an plennè pou ta fè l, men fò l fèt kanmenm. Paske nou oblije opere moun. Ebyen, donk, se sa ki rive. E donk, nou panse ke nou gen de materyèl ki vrèman enpòtan, tankou yon esterilizatè, ki ta sipoze soti Pòtoprens. E aktyèlman la, n ap gade pou nou wè kijan n ka fè li rive, paske esterilizatè a ekstrèmman enpòtan pou sal doperasyon, paske esterilizatè isi a an pàn. Men se yon materyèl lou, ke moun, bon, menm elikoptè, nou pa panse ke li ka vin ladan l. Se yon bagay ki prèske ka plen yon sal, en. Donk, nou panse ke gen plizyè pwoblèm pou nou rezoud. Men jiskaprezan, tansyon nou te genyen an, nou pa genyen l la. Wi, se sa m remake. Tansyon nou te genyen yè a, nou pa genyen l la, men. Sa vle di nou te jere tout ijans yè yo e pandan jounen an. Wi, wi. Men gen ijans toujou. Wi. Gen ijans, paske gen tout yon depatman. Paske nou gen de zòn ki ekstrèmeman difisil daksè e ke tout aktivite pou fè ladan li, se de aktivite, pa egzanp, si w ap fè yon klinik mobil, fòk se aktivite elipòte. Wi. Donk, ou gen de pasyan, si pou fè evakyasyon, se sèlman pa elikoptè. Nou gen zòn Pouslin, Masanga, nan Fon Kochon. Donk, se de zòn ase difisil. Tout à fait. Sur la commune des Roseaux. Antouka, m remèsye w e m swete w anpil kouraj nan travay ke w ap fè a ki pa fasil. A, men monchè, se mwen ki pou remèsye w paske m panse ke ou menm avèk Sarodje Bertin vin pote èd ba nou. Ok? Mèsi bokou. Sa n ka fè. All right. Ok. Mèsi. Sarodje, ou nan Jeremi. Mesye Bertin, ou nan Jeremi. Sa n ap fè bò isi a? Bon, nou vin ede, nou vin gade kisa yo bezwen, nou vin pote kèlke, kòman di, insumos médicos? Wi, sewòm, avèk zegwi, bagay sa yo. Zegwi papiyon avèk tib. Epi dezenfektan. Egzakteman. Nou pote, se sa n te ka jwenn yè swa lè n pran nouvèl la. Paske tout bagay te fèmen. Sa vle di se yon bagay rapid ke nou fè. Se yon bagay rapid nou fè la, epi kouri rantre rapidman. Men nou konnen ke yo bezwen plis bagay. Yo bezwen bagay espesifikman pou lopital yo. Nou konnen gen anpil moun ki blese. Chak moman, chak minit ki pase, n ap dekouvri plis moun ki blese. Alò, nenpòt kisa ou kapab fè pou ede lopital kòm isit lan, voye sa ou kapab. M konnen ke li enpe konplike, m konnen wout yo fèmen, m konnen gen anpil konplikasyon pou vòl osi, m konnen pral gen lapli demen. So, tout sitiyasyon yo konplike, men la reyalite se ke de kè w, fè tout sa ou kapab, piske Ayiti bezwen w, Ayiti bezwen nou. Chak youn nan nou, se pou nou mete men ansanm, pou nou fè tout sa nou kapab. Menm si sa ou fè ou panse li piti, li pap janm piti. Si w ede on moun, se on moun ou chanje vi l. Tout à fait. Men èske kounye a, ou vini la, ou wè avèk zye w, ou wè kisa ki bezwen, ou wè kisa nesesite a, donk ou pral travay pou retounen, m sipoze? Natirèlman, m pral travay pou retounen. Gen anpil moun k ap ekri m nan rezo sosyo yo, k ap mande m kisa yo ka bay. So, m ap pibliye tout enfòmasyon yo ban m nan lopital lan, de kisa yo bezwen. E m ap eseye òganize yon pwochen vwayaj pou m kapab pote tout sa lopital lan bezwen pou nou kontinye ede moun yo. Tout à fait. Lè sa n espere se pa la wout e n ap kapab pote plis bagay. N espere ke wout lan, egzakteman. Piske pa, kòm ou di, nou vin an elikoptè, alò nou te limite avèk pwa an tou, nou pa t ka pote tout sa nou te vle pote. So sa se te yon lòt konplikasyon, men nou pote yon bagay an avan e n ap kontinye vini. Tout à fait. Bon, Doktè Dumont, yo di m la, depi lè m ap antre a, ke w se youn nan premye doktè ki t ap resevwa moun ki te vini nan lopital la isit la nan Jeremi. Pale nou ti kras de eksperyans lan e kòman sa te ye. M sèten ke w poko dòmi, donk ban m nouvèl ou. Wi, alò mwen m se, jan w di l lan, se doktè Dumont, Dumont Dan Boulos. Mwen se medsen responsab sèvis ijans pou lopital Sent Antwàn. Alò, nan moman tranblemanntè lan fin pase a, premye reflèks mwen se te vin lopital la pou m gade si pa t gen blese. Efektivman, san m pa t konnen, lè m rive la, bagay yo te anpil. Ok, nou te gen yon pakèt medsen, ok, ki te vin bay kout men, yon pakèt enfimyè ki te vin bay kout men, e nou te rive estabilize malad yo, jan w ka konstate l la pou kounye a la. Men, se te yon eksperyans ki te vrèman fristran paske ou imajine w, chak replik ki genyen, malad yo ap kouri avèk solite yo nan bra yo, kenbe nan men yo, paske moun yo twomatize, e m panse li t ap vrèman enpòtan pou moun yo ta gen yon akonpanyman de yon sikològ, konprann, ki pou kapab eseye pale avèk moun yo pou yo kapab. Toutafè. Sa enpòtan e n ka vini sou li yon lòt fè. M kwè m sèten ke gen sikològ ki ap gade pou ke nou menm. menm nou kapab vini pote èd a moun yo. Men m ta renmen ou di m tou, moun ki vini la yo, kounye an, m kwè ke nou rezoud pwoblèm soti anndan kay rantre a piske yo anba tant lan. Kòman nou pare petèt pou lapli ki petèt kapab vini nan jou k ap vini la yo? Bon, pou m byen di w ke nou itilize sa nou genyen pou nou fè sa wè nou gen la. Ya, men si nou te genyen, nou te ka fè plis. Ou konprann? Ebyen, se youn nan rezon pou m reponn kesyon ou poze m nan. E jan w ka konstate l la, si lapli vini, l vini avèk van, moun yo gen chans pou yo mouye. Ou konprann? Se prela nou pral itilize pou n kapab eseye jere pou moun yo pa mouye anba tant yo. Ou konprann? Paske nou pa vrèman gen tant ki fèmen nèt. Se doktè Angelo, direktè depatmantal la, ki fè nou konnen ti tant la ki plizoumwen fèmen, ki ka anpeche moun yo mouye. Men, apre sa, se tant sa w wè yo la, jan w wè yo ye la, se yo menm nou dispoze. Toutafè. Èske nou rive, ou ka di ke ka dirjans ki te grav yo, nou gentan transfere moun sa yo Pòtoprens, e la kounye an tout moun plizoumwen stab nan moun ki rete nan lopital yo la? Wi, menm moun ki ale Pòtoprens yo, yo ale stab. Ok. Ok. E alò, yè nou te travay anpil, konprann, anpil medsen, ok, anpil enfimyè, ok, te mete men ansanm, nou te rive estabilize tout malad yo, paske nou te gen yon sèl desè, se te yon twoma kranyen grav, ok, ki te gen, m te ka di se yon politwomatize, paske l te gen dot frakti ouvè, ok, ki te kòmsi fè l pèdi anpil san, e l te vini enkonsyan nan yon eta ki te vrèman kritik, malgre nou te gentan entibe l, nou fè tout sa n te fè pou li, nou pa t rive sove l. Toutafè. Jiska prezan, se yon sèl moun nan moun ki vin lopital yo la ki mouri. Bon bagay. Antouka, bon travay a vous menm avèk tout ekip la. Epi m swete nou kouraj nan sa ke n ap fè e n jwenn tout sipò ke n bezwen. Mèsi. Mèsi bokou. M avèk Ralph Simon. Anpil nan nou ki ap swiv aktyalite sou Jeremi konnen mesye sa a. Se mesye JCOM, ki se yon platfòm medyatik nimerik ki baze isit la nan Jeremi e ki vrèman ap fè yon travay ekstwòdinè nan pwomouvwa sa k ap fèt nan Jeremi. Men nan kesyon pwomouvwa sa k ap fèt nan Jeremi, tout sa k ap pase nan Jeremi tou, gade yo. Premye imaj tranbleman de tè ki soti de Jeremi an, se ekip JCOM nan ki poste l. E m avèk mesye Ralph Simon ki li menm kowòdone transpòtasyon pou mwen menm avèk Sarodj ki te vini pote medikaman pou lopital Sent Antwàn nan e nou te vrèman apresye sa. Ralph, ban m nouvèl ou menn, m konnen w poko dòmi. E travay bay enfòmasyon de sa k ap pase a te enpòtan. Kòman w viv tranbleman de tè a? Monchè, nou anfòm, se vre nou pa dòmi men nou pa santi sa paske popilasyon an li bezwen nou, nou fè, n ap fè djòb la. Paske yè, lòske tranbleman de tè a fin pase, nou panse premye aksyon nou te dwe fè se gentan montre nasyonal e entènasyonal kouman sitiyasyon ye o nivo de la Grandans e an menm tan tou montre ki posiblite ki genyen pou yo kapab vin ede. Paske nou konnen nan tan nòmal, peyi nou li toujou an difikilte, sitou nan kesyon sanitè, ebyen w ap wè ke depi yè n ap voye mesaj sa yo. Tranbleman de tè a nou viv li menm jan avèk tout moun, e nou panse se de bagay nou pa ta sipoze reviv ankò paske se trè chokan. E jiska prezan nou wè gen egzakteman ti replik k ap bay e ki toujou mete enkyetid kay moun yo. Nou la, nou ap frape e jis pou nou kapab pote repons pa rapò a sa k soti a, ede lòt moun ki nan bezwen paske nou menm nou gen chans nou pa frape, fanmi nou la, men lòt moun yo bezwen nou, fò nou pote sipò pa nou. Vwala, ou menm kòm pitit vil la e kòm moun ki vrèman ap fè pwomosyon vil la, e tranbleman de tè sa vini nan moman petèt pèsòn moun pa t espere, vil la pa t pare tou, eksetera. Kòman ou kapab wè repons ke n ap bay a ijans sa ke nou gen la pou katastwòf la? Kòman moun nan vil la patisipe? Kòman otorite yo òganize yo? Alò, fòk mwen di ke tout kote m pale, mwen di ke nou a 9 jou de la fête patronale de Jérémie ki se Sen Lwi, men fòk nou di ke se 3 fèt ki anvan, ki Jeremi nan peryòd sa yo, se fèt nimewo 2 bò èpòt la, fèt Sent Elèn, epi fèt Sen Lwi. Ebyen, repons lan, se jan w wè la, se ke Pwoteksyon Sivil avèk otorite yo, yo mete yo ansanm pou yo kapab pote repons yo. Men pa bliye ke depatman Grandans se yon depatman ki te toujou trete an paran pov. Kòmsi bezwen yo, yo te toujou trè limite isi a Jeremi, sètadi te toujou gen egzijans yon seri de materyèl sanitè, enfrastriktirèl, tou sa yo. E n ap wè ke gen anpil enfrastrikti ki kraze, e pami yo se de kote ki te gen de biznis, kote yo te konn vann pwovizyon alimantè ki kraze, sètadi e gon pwoblèm kabiran nan vil la, sètadi repons lan li parèt on ti jan difisil pou vil la. Men kanmenm, nou akomode nou pou nou kapab bay repons lan. W ap wè ke nou gentan fè yon gwo travay petèt pandan Matthew nou pa t gen kapasite pou nou fè nan lopital Sent Antwàn nan, mete tant, mete ekleraj, pèmèt ke menm lè ke se pa de manyè m kapab di konfòm, men moun yo, yo jwenn yon kote omwen y ap jwenn yon minimòm de swen, epi mete sekirite devan pou evite moun yo pa vin nan kòmsi m kapab di boure an mas epi anpeche moun ki dwe. dwe jwenn swen yo, yo menm yo jwenn swen. Epi nou te fè yon alèt, mobilize enfimyè, medsen, tout moun nan kesyon sanitè ki ka pote mo pa yo, yo menm pou yo vin pote sipò pa yo. Pou le moman aktyèl, nou kapab di pi gwo pwoblèm lan, se rive nan lòt komin yo. O nivo de Jeremi, nou kapab di plizoumwen nou gen kontwòl la, men lòt komin yo, se poko le ka. Pa egzanp, La Pestel nou poko ka rive, paske gon pwoblèm lojistik, gon pwoblèm, m kapab di, materyèl medikal, gon pwoblèm pèsonèl, e sa vle di nou poko ka rive Pestel. E lojistik la li konte, paske jiskaprezan Pestel se yon zòn ki pa gen dlo. Tout sitèn ki kraze paske se dlo lapli. Men m pale avèk majistra jodi a, se toujou menm pwoblèm yo. E ti sant de sante yo gen an, se 7 moun, 8 moun li te konn pran. Sètadi, se yon bagay kòmsi nou konnen, nou menm Ayisyen, natirèlman, nou pa al lopital twò souvan. Nou konn al lopital konsa. Men gwo katastwòf konsa, moun yo pa gen kapasite pou yo jere. E la, lopital Sent Antwàn, sèl grenn lopital nou gen pou depatman an, ki ta merite estriktire, ki ta sipoze gen yon seri de materyèl, ou wè la nou gentan ap plenyen pou nou di nou manke materyèl, nou bezwen èd tout sa yo, sa vle di m pa bezwen pale w lan lòt komin. Sa di repons lan n ap bay li nan mwayen pa nou, men se pa jan nou te swete a. Toutafè. Kounye a, an tèm, an matyè de kominikasyon, medya, eksetera, paske sa se sijè ki pratikman enterese m nan, kòman medya nan vil la akonpanye moun yo? Alò, medya yo prezan, e m ap di ke ou ka wè Gcom, se nou menm, nou totalman prezan. E gen radyo Extension FM ki se yon radyo ke m ap jere tou, ki prezan, ki fè dè emisyon ki pou sansibilize moun yo, montre ke pou yo respekte ansanm de konsiy yo bay lè gen tranbleman de tè. Medya yo an jeneral yo prezan, e lòt medya yo tou la vin chache enfòmasyon, konnen ki evolisyon ki genyen. E dèfwa tou, ou wè nou menm ki nan medya a, nou transfòme tèt nou an sekouris. Sètadi ansanm de travay nou fè, pandan n ap fè travay, nou kapab di antanke jounalis, nou menm nou fè travay nou tou antanke sitwayen, pote sipò nou bay moun nan yo, akonpanye yo, pote èd nou bay pwoteksyon sivil, sètadi paske nou konnen ke pa gen yon plan vre pou reponn a katastwòf sa yo isi an Ayiti. Se sa k fè nou menm, pa egzanp, mwen menm, Gérald Guillaume la, direktè Harold, depi yè nou sou pye n la, nou kanpe, nou pa dòmi, kòmsi tout sa k fèt lopital Sentantwàn nan se nou menm. Al chache limyè, pote tant, tout sa, al chache bach, se nou menm. E tout planifikasyon k ap fèt la yo, mande èske gen manje pou moun, èske gen dlo, se nou menm. Sètadi, moun yo, yo pèdi kontwòl sitiyasyon an, paske se pou la premyè fwa gen yon tranbleman de tè, pou mwen menm lan istwa pa m konnen, ki frape Jeremi konsa. E moun yo ap viv li, epi sitiyasyon an li enpe difisil pou nou. Men medya yo, nou prezan e nou fè travay pa nou antanke sitwayen e antanke pwofesyonèl. Toutafè. Ebyen vwala, nan sans sa m ap mande moun yo swiv Gcom Haiti sou tout platfòm yo, Facebook, Twitter e YouTube, ki yo menm ap bay enfòmasyon an dirèk de Jeremi, bagay ki otantik e bagay ke ou dwe konnen si w ap swiv aktyalite bò isit la. Monchè mèsi anpil e mèsi pou woulib e tout sa w òganize pou n te kapab vin livre medikaman yo nan lopital la. Bon, se sa sèlman nou te kapab fè, Carel, e m panse ke nou te ka fè plis paske prezans ou enteresan, Carel, paske ou pa nenpòt moun nan domèn medyatik la, nan peyi a ou pa nenpòt moun, sa di prezans ou sinifye yon pakèt bann bagay e ou wè avèk je w, menm lòske kòmsi ou pa wè globalman tout depateman an, men ou wè minimòm sa k genyen nan centre ville la, sa di mesaj pa w la, petèt li kapab rive pi lwen ke pa m lan. Èske la, e m swete ke nou jwenn lòt sipò menm jan ou vini jodi a avèk sa Roch Bertin, ebyen nou jwenn lòt sipò konsa pou lopital Sent Antwàn, lòt sipò konsa pou moun Pestèl, lòt sipò konsa pou moun Bomon, pou tout lòt moun nan depatman, paske gon bagay m vle atire atansyon moun yo, paske lè yo pale de Gran Sid, yo toujou wè Okay. Se vre Okay frape anpil la, men fòk yo pa neglije Lagrandans. Paske Lagrandans se yon depatman ki toujou neglije, e sèt fwa si nou vle ke yo mete limyè sou nou, pou nou pa rate okazyon nou te rate avèk Matthew a. Mèsi anpil. Mèsi anpil.